Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Ok, ok. Fèmen djòl ou la. Chyen kaka la. Enben ok, dakò. Mèsi, bòs mwen. Si toutfwa tiyo a ta gen pwoblèm ankò, ou mèt rele konpayi a, n ap vin bay sèvis. Enben ok, dakò. M ale wi. Mesye, mèsi. Ok, frè, pa chalè. Ok, m ale. Kiyès? Rantre. Oh, sa k ap fèt, patizan? Ay. Sa k ap fèt? Monchè, m wè bagay yo, menn. Monchè, pou presyon m tande nèg sa yo ap ba ou, menn. Sa pa anyen, monchè. Ah, m konnen w pa pran nan ti bagay sa yo. N antrene pou sa. Ou konnen n fòme pou sa, menn. Se tout bagay ou konnen. Monchè, se sa m te ka di w. Nèg yo gen bagay nan men yo. Nèg yo gen bagay nan men yo. Depi nan antre a, ou jwenn yon bouwo. Ok, ok, ok. Ou jwenn yon bouwo. Ok, kisa w jwenn menm? Kisa ou jwenn kòm rezilta? E kòman w antre sou nèg yo menm? Pase mwen, m te tande w t ap pale avè yo wi, men ou konnen aprè, genlè sinyal ki pa t genyen. Ah, ok, ok. San ke nou pa manyen l? Yeah. Wi. Sa e anprent youn nan nèg yo. Sa e anprent youn nan nèg yo? Ah, ok. Ah, men mete l la, a vle di nou pa bezwen touche l. M pral chache pou m konn kiyès li ye. Pou m byen di w, jan w te di m nan. Jan ou te di m pou m fè a. Ok, ok. Ti lajan an, mete m, m ale. Depi nan antre a, m pa konnen se telefòn dam nan vin dichaj, m vin pa ka jwenn sinyal pou GPS la. Ok. Ba yo vin ap bouye nan men m. Bon chans pou mwen, m te gentan pre kay la. Nan menm moman an, bagay la te fin mete m direksyon. M antre. Men! Ti gason. Men kraze. Yo a met dan. Pozo baz. Nèg yo gen bagay nan men yo. Mesye m pale nou. Wi. Pa bò isit la. Mesye, nou konn bòs la poko vini mesye, èske nou manje deja? Nou poko manje non, nou poko jere sa nou fè. Kòm wè w kanpe twòp menn pran yon ti repo menn, yo pran plas mesye a, just al achte manje pou nèg yo menn. M pral achte manje a si nou menm. Pran lari a manch mwen nan non. Men tou senpleman ou konnen monchè travay ou a tèlman fòmidab, ban m montre w yon ti bagay nan travay ou sot fè a. La. Enben misye wi. Ok. M kwè swa m tande k dezyèm chèf. Dezyèm chèf? Yeah. Sa vle di premye chèf la pa la? Ta sanble se yon pakèt timoun wi mwen. Ok, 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 ok. Non, e timoun. Ou konnen e timoun yo ye bagay sa yo. Bon, nèg sa yo, kiyès y ap travay? M pa konnen sa k fè. Si m te ka reprann pran yo, li t ap pi bon. M panse. Ou wè timoun sa yo, yo pa gen de bagay nan tèt yo. Ou wè jan w ap gade yo la? Depi yo annik parèt, yo pa bezwen konnen se katouch y ap vide. Depi yo santi w ame. Kòmsi la tankou teworis yo ye. Ou tou wè sa monchè, ou tou wè sa. Donk, sa vle di, kòman n ap fè bagay yo la menm? Sa ki esansyèl pou nou la, se dam nan. Ok. Nèg yo mande nou. 1 milyon dola. 1 milyon dola. Jan m vle misyon an pase a, se konsa pou l pase. Monchè, mwen menm mwen vle misyon an pase san dam nan pa menm gon grafonyen sou li. Dam nan pa gon grafonyen, ni se pa kòb k ap bay. Èske ou lokalize kote dam nan ye menm anndan? Monchè, lè m al bay siyen an pou bay, pou travay la m fin fè a. Ok, ok. Ou konnen, sanblan pou siyen. Men pandan m ap bay siyen an, m tande yon tout bagay kòrèk. Ok, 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 ok. M pran san m, m tande, m santi se yon kote yo met dam nan vre. Ki pa twò lwen kote m ap bay nèg la. Men tande, ou sispèk yo gen lòt moun anndan an tou? Apa de dam nan? Wi. Yo gen lòt moun yo kidnape? Ta sanble sa wi. Ta sanble sa. Ok, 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 ok. Ta sanble sa wi. Operasyon sa se yon operasyon nou sipoze mennen nan mwens ke 24 è. Pou nou gen dam nan nan men nou san ke l pa gen yon mak sou li. 24 è? Nan mwens ke 24 è, fòk nou ta genyen l, paske fòk nou ta ale kounya la pou nou debouye nou, pou nou jwenn materyèl. Ebyen ok, pa gen pwoblèm monchè. Se vè m ap tann sèvi m nan nan men. M ap rele w pou m mete w okouran menn, paske m di w nan mwens ke 24 è, fòk nou gentan gen dam nan nan men nou. Alèz. Paske nèg sa yo, nèg teworis sa yo, yo ka vyole dam nan, yo ka bat li, yo ka fè l yon pakèt bagay menn. Tout ladan. E sesi, nou p ap kite okenn ranson al jwenn nèg yo. E sa m di w, anyen p ap jwenn nan al, dam nan ap soti alèz san l pa viktim, e nèg yo p ap jwenn okenn kòb, e n ap arete yo. Ok, e sitou deja nou gen kontwòl nèg yo. Alèz monchè. Monchè, ebyen patizan, se t on plezi men. Ok, ok, m ap kite bagay yo nan men w. Ebyen, e ok, pa gen pwoblèm. Ok. Anben patizan, monchè bon travay. Ok, frè. M felisite w pou travay la. Ebyen, m tou pa rete mwen menm. Men se lè w m ap tann senpleman mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N ap vire tou wi. W ap tou vire? N ap vire? Yeah. Ebyen ok baz. Kot dam nan? Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Yo, sòlda! Se pa m poko wè w, man. Lè a rive wi, man. Fò n ale pou n fè sa pi vit ke posib. Ya! Fè rapid brother. M ap tann ou. Yeah, yeah, m ap tann ou. Oh oh, e towo sa k chèf la? Ah bon? Oh, manzè genlè te kontan wè nou. Gen la. Se ba la nan tèt manzè mwen. Sa moun yo konte fè cheri? Yo pa janm rele. M pral fè yon dènye apèl la. Ou konn sa m fè. Twazyèm nan, kot telefòn nan? Telefòn nan la, bòs la. La, m pral eseye rele menm madam ou an. Madam Liline ou an. Depi m pa jwenn li cheri pou m konn sa m fè. Mesye ba nou tout vin la nèt mesye. Kon nèg ki kanpe devan an. A gwo zòb chèf. Djòl ou. Ou te kontan wè nou? Wi alo. M sonje m ba w 24 èdtan pou n fè sa n gen pou n fè a. Mwen n pa janm pot kòb la ban mwen. Sa n ap fè? Nou pa pot kòb la? Epi tou, chwe m te di w, pa al nan polis. Si w al nan polis, w ap pèdi madam Aline. Ou konnen n ka al pale bagay la lapolis? An bon ok. Ok. Mesye m ap vini mesye. Ban m veye kou lòt nèg deyò yo la. Kenbe telefòn nan. Men nou la wi bòs la. De gason isi. Pale men, pale. Oh, men tenten. Sa ye la? Kyèt. Misye wè kamera wi. Kyèt. Tenten mesye. Yo, sòlda m pale w. Sa sa ye la? M pa konnen non chèf la. M mande m mande w sa sa ye la. Gade bagay la non menn. Se yon kamera men m pa konnen non mwen. Kòman w pa konnen an? Rele lòt nèg yo mwen menn. Tenten mesye, kounya men yo vin la yo plase kamera sou nèg yo, nèg yo ap di yo pa konnen. Mesye, chèf la rele nou. Mesye. Nèg anndan yo vin pale nou. Kot nèg yo m rele depi tann dat sa mesye? Men nou wi chèf. Ou pa konn sa sa ye mesye? Se yon kamera wi bòs mwen. Kòman l fè la mesye? E la m jwenn li? M pa konnen non bòs mwen. An kounye a m kite nou la, lòt moun antre nan lakou a mesye? Kiyès ki te antre nan lakou a pandan m pa la mesye? An mesye pa gen yon nèg ki ka di m kiyès ki met kamera sa la mesye? Bon sa m di w sa deja, m pa konn kiyès ki mete l non. Kòman m pa konn kiyès sa mesye? An pa gen youn k ap ouvè dan nou pou n di m kiyès ki mete kamera sa la mesye? Brèf, epizòd la fini. Men atansyon, seri a poko fini. Alò, lòt epizòd yo, yo nan kwizin nan la y ap prepare. Ou menm, meyè fason pou w konnen, se lè ke ou abone avèk chanèl la, ou aktive ti klòch notifikasyon an, lè sa, depi epizòd la fin prepare, ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon. Donk, nou chwazi travay pou ou, men nou chwazi ou menm ankò kòm sponsò nou. Meyè fason ou ka sponsorize nou nan travay nou an, se lè ou abone avèk chanèl la, epi ou kite yon like sou videyo a, lè sa, sa ap fè kè nou bat fò anpil anpil. E nou ba w garanti, pwochèn epizòd la ap pi bèl. Alò, nou renmen w anpil, nou se ASJL Prod, n ap kwaze toutswit pou pwochèn epizòd la.